Kote w wè ti kay sa la? M gen kèk ti reparasyon pou m fè ladan l wi. Konprann se fè ti kay la bèl. Lè w gon moun ki vin lakay ou, bon sa wè w nan yon eta w rete. Sa m ta fè? Ok, Marcel, m ap rele Marcel. M ap rele Marcel. Marcel pou m rele a. Telefòn li pa janm disponib. Telefòn li pa janm disponib non. Tout apèl sa ou ba li, telefòn li pa janm disponib. Asireman se konnen l konnen m ap rele l pou l vin peye m wi. Wi, alo Marcel. M pa nan salitasyon avè w la Marcel, m pa nan salitasyon avè w la menm jodi a la Marcel. Oh! Ou dwe di twòp Marcel, e granmoun ou ye, ou responsabilite w an men, ou desten w an men. Men kite vòlò, kite vòlò avè staff ou a. Oh! Ou desten w an men, lè n dwe moun fòk nou dakò peye. Si w vin lakay mwen, ou vin lakay mwen, ou vin mande m prete, m prete w. Yo prete w, ou sipoze remèt Marcel. Vòlè a pou metye l ye Marcel. Fò w sispann kite vòlò Marcel. Oh! Ou se ou ki pi mal nan staff la wi. Oh! Nèg yo bay pou payat ou a, e aprè yo te vin prete nan men m, li remèt mwen li wi. Bon, sa k rele liswag la menm? Salopri sa li menm. Bon, se menm jan avè w li ye. M pa prete l ditou non, m pa prete l ditou. Oh! An palan de sa tou, m ap di w tou sa. Ou konn depi lontan m jèn nan kè w? Wè sa k rele madanm Ayisyen an? M tande madanm Ayisyen an. Sa e chen l ap fè nan bouda m wi. Chen l ap fè nan bouda m. E mwen k pa bezwen l. E m ap toujou sa trè byen oblije pou m gon fanm. Timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. E bagay vòlè w ap regle la Marcel? Bagay vòlè? Si w dwe m ou pa vle peye m Marcel. Ou pa dwe peye m. Se bagay pou w pran prizon. Chak lè w vin lakay mwen, lè m fè manze Marcel, m ba ou. M ba w manze. Sa vle di si m ba w manze Marcel, ou dwe m. Ou dwe m. Menm lè m al lakay ou, ou pa janm moute chodyè. Ou pa janm fè manze. Men kote m ap touche kòb sa yo Marcel? Kote m ap touche yo? Non Marcel, si lè w vin lakay mwen, m fè manze m ba ou, se ke ou dwe m, ou dwe m Marcel, ou dwe m. Kote kraze m Marcel, ou dwe m. Ou fout dwe m Marcel, ou fout dwe m. Si ou sipoze fout fè manze tou lè m lakay ou pou ka ban mwen pou m manze, pou m manze Marcel. Se pa lakay mwen sèlman pou vin manze. Madanm Ayisyen an, m t ap renmen avè l wi. Li montre m li se yon fanm ki konn lajan twòp. Li konn lajan twòp, m pa renmen madanm Ayisyen an. De tout fason Marcel, fò w fout peye m lajan m tande.